That's all. That's the only thing ou vle montre kiyès ou ye. That's your business. Men Joanne ki la nan chanm mwen la Dubai, li pa vle soti, li vin la, l ap ede pran pòz, e li malad, epi se depanse lajan pou li, m sou plis ke 10, 11 mil dola. Bonjou bonswa tout moun, dosye kap domine aktyalite a la, tout moun konnen se zen Roland e Johanne nan. Roland ki mennen Johanne Dubai, lè Johanne rive, Johanne pa vle bay anyen. Enben se tout aktyalite sa nou pote pou ou, se gwo zen sa nou pote pou ou jodi a, kap domine entènèt la la. Sitou nou konnen se zen Daniel la ak Christelle la k tap kraze entènèt la, enben se yon kesyon de Johanne ansanm avèk Roland, enben nap envite w swiv tout sak tap pase anndan otèl la. Epi lap ouvè bounda l la, lap di m langyèt manman m, li pap kite chanm mwen an, e lap voye kou sou mwen, li vle goumen avè m. Men ni, Johanne ki rete Boca Raton, ki vin Dubai, epi kap fè kaka la, kap pran pòz se bandi li ye, li pap kite chanm nan, li pa gen rapò avè m, lap di m tout move mo li genyen. Men, pale a pèp la non. Mwen map trete l de bouzen, de salòp, men Johanne, nou konn Johanne byen ki rete Boca Raton, men ni. Yeah. Moun ou tap kriye pou li a, yeah. Moun ou tap kriye pou li a, bon, ok. Si yon nèg depanse prè de 11 mil dola l mennen w la Dubai, kijan w fè wap ede di wap ede di w malad 2 semèn, tèt wap fè mal, bagay konsa, pandansetan se fanm wap tcheke deyò a la. You are so, oh my God. Montre ki. Sa pral nan rezo sosyo. Ok, ok. Ok. Yes mwen. M ale. Ok my niece. Bye bye. Di nyès, di nyès mwen bye. Bye. Shamarika, nou nan lakou Dubai la, Hilton Hotel, nan otèl five star. N ap vire la, se sa n ap fè la. Judge Judy di, fè chèlbè a sa w gen. N ap fè chèlbè a Dubai la. Kenbe la. M ap pote bòn nouvèl pou nou pou m di nou kijan Dubai la ye. Bèl peyi, bèl peyi, bèl peyi. Al nan dezè a. Wè, al nan night club yo. Avèk klas, classy this baby. Anpil bèl fèt. Ah, gade, bèl moun. Ciao. T ap dòmi la, lè m leve, m tande pale de bon bagay sa yo, m pa t menm konnen tout sa yo t ap pase. Si te gen yon moun ki ta fache, mwen menm te sipoze fache, li vòlè paspò m. Li vòlè paspò m, m te oblije al nan konsil la pou m pran yon paspò emergency pou m retounen, epi, you know, peye lòt tikè pou m retounen. Ou wè, m pa di anyen, m pa di anyen. Men li menm l ap fè yon bann skandal tankou, you know, se bòbòt li gen anba grenn li, l ap fè yon bann grimas. Kite l fè sa l kò l, paske I'm gonna report him to the police, paske sa se arasman l ap fè. Li deja te vòlè paspò m, sa ban m prèv ke li te fè l. E, you know, m pa gen anyen pou m di paske, you know, se li menm k ap sal kò l, ap fè yon bann skandal, yon bann enteresan. M pa t gen kondisyon avè l pou m te kouche avè l. Bòbòt mwen, se pou mwen li ye. M fè sa m vle avè l, so. Li fache, li fache nan li menm, biznis pa l. M pa gen tan pou moun konsa. Ou gen tan wè nan ki nivo nèg sa ye. N ap di w yon gran mèsi a ou menm ki t ap swiv videyo sa avèk nou. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epi abòne ak chanèl la. Tchaw, n ap wè pou yon lòt nimewo.